Graton se pou fi ye, si se ba bèy pou grate rès graton ba chen men. Ou pa gen chen nan lakou w? Se pa pou mwen ba sa m fout on kalòt. Pou sa Bidibi fout mwen kalòt m pa fèt monchè. Ou te deja gen sa pou mwen. Nicholson, pou sa Bidibi fout mwen kalòt. Gen de derespektan ou pa fè ak moun. Graton pou fanm ye. Egzakteman monchè, si ou pa fè manje. Se jou madanm nan ka fè lakay la, lè m mete m pa manje. Woy! M pa t konnen si. Èske ou p ap santi w wont lè w al travay pou nèg ap sou ou pou gen? M pa t konnen si se li ki te chen lakou a. Sa yo se menm defo. Non, ou pa bezwen di. Depi nan wotè manje graton ki fè li pa grandi. Pa gen pwoblèm. Pa gen gason ki gen defo. Nou jis gen jesyon, gen tout jan de bagay. Gen defo ki egzajere wi. Men si m ak madanm m la kan pou graton mesye m pa panse sa ka defo. Sa jesyon rele pandan si pa achte graton mwen konnen ou bat li kounya jesyon. Jesyon n ap fè la. E pa vre? Ok gen se de bagay vi prive wi mesye ok nou kite sa. Si n ap pale yon bagay ki pi gen sans, gen bagay lè w manyen yo se vi prive wi. Sa konsène de mwen ak madanm mwen. Ok. Èske m di w m te goumen pou graton? Ban m di w yon bagay, antanke misye kolonn nou, nou tout konn ansanm toutan. Fò m di w prèske, m te kab di w se yon pakèt nèg baz nou ye. Antanke misye kolonn nou menm, kounye a pou tande moun ap kritike misye, y ap goumen ak madanm li pou graton, pou pakèt mizik men. Imajine w, èske w kwè sa ap fè sans Nicholson? Ah monchè, ay bay defo sa ye menm. Sa ki dwòl la ankò, madanm ou tande? Madanm ey rele yon moun, rele yon moun apwòch misye, li di moun nan konsa ke lendi, madi, mèkredi, pou tande, sa vle di chak jou, pa sote yon jou. Premye nèg mwen fi moun nan. Bon sa granmoun nan te baw edikasyon sa menm. Nou wè nou tou moun ap pale w an mitan, pou kanpe nan mitan nou konsa. Ki pwoblèm w? Premye fwa mwen wè bagay sa wi. M pa janm konn rankontre nèg lasèk nan eta sa non mwen. Paske nou menm sou katye avè misye sa k fè l ap fè tout bagay sa l ap fè a. Mwen nou wè kanpe la mesye. Pa reponn li mesye, ou pa konn, ou pa konn. Misye se bwè si te li nou wè kanpe la. Si te li nou kanpe la. Mesye pou sa k sot rive m la mwen nou wè kanpe la. Sa k rive? Di nou pou nou konprann, paske mwen pa tou nou gen ti bèk wap di nou pa menm konn sa k pase menm. Wè lavi. Madanm mwen te konn ap twonpe m mesye, m konn di se madanm mwen ki pi pa bon nan di non. Premye moun m rankontre se Martine. Jovenel poko menm gen anpil tan non. Martine, Martine, madanm Jovenel la? Apa li te gen relasyon, e kote kote Martine ye se la. Nan krèy la. Nan krèy la mesye, e pa mwen. Ou pa tout moun. Se, pa yo konsa. Wa ou di ou kole ak, ou kole ansanm avè Martine menm. Oh. Ou plimen. Ou plimen? Fouke! Misye vin nan yon blag ki fè nou. Blag, blag. E yo tale. M pa konprann mesye. Tèt chaje. M pa konprann. E kouman bèy sa ye? Pa bon pou nou menm non. Nou rekonèt misye? Non, genlè pwoblèm. M pa konprann. Mesye genlè plas la k pa bon la pou nou. Genlè pito nou deplase. Nou bagay. Se genlè plas la k pa bon la pou nou pito nou deplase. Misye se te yon ki ka salye menm. Non. Misye pa t kòripsyon wo. Ban m di w, ban m di w nou p ap gade menm sa misye te fè a. Misye pat nan nou ye an nou poze kesyon. Di m non Zache sa k pase w? Monchè, mwen nou wè k ap viv jounen jodi a, se Bondye ki mete m deyò. Kòman Bondye ki mete w deyò? Mwen m konnen Bondye mete w deyò lontan. Machin te kraze w. Men dispoze lopital jodi la nou ap vini la. Bon sa k pase? Nou konnen konpay mwen m anpil. Mwen m met nan dòmi m ap fè rèv. E vre. Tout kote m pase m ap fè rèv. M ap travay m ap fè rèv. Wi, renmen plimen. Ti pou plimen, ti pou plimen, m pa sou plimen. Si y a fè manje, y etire manje pou mwen, pa etire gato pou mwen. Look at the top of his head!